Nou salye chak grenn kretyen, kretyèn ki pral asiste ti bout videyo sa a. Nou ap tradwi ti bout videyo sa a pou ou menm. Se yon fason pou w kapab wè la puissance de Dieu, l'efficacité de la puissance de Dieu, de l'onction de Dieu, lòske ou se yon sèvitè, yon sèvitè de Dieu, lòske ou nan yon legliz ki ap chèche la présence oubyen l'onction oubyen la grâce de Dieu. Alò, se yon ti bout videyo kote ke yon jèn gason antre anndan yon legliz pou kapab pwanyade yon pastè nan moman ke li menm li te ap preche. Men la présence de Dieu, l'onction de Dieu, la grâce de Dieu, li te byen prezan nan asanble an. E nou pral montre w ankò kisa Dieu li menm li fè avèk jèn gason an nan ti bout videyo a. Si w ap gade, li rive anfas pòt lan, li salye resepsyonis ki devan pòt lan pou kapab antre ansanm avèk li. E la li kanpe, resepsyonis lan ap pale avèk li. Resepsyonis lan pral fè yon plas pa dèyè pou li menm. Si w ap gade, l ap gade bò senti l la, li pase men l. Li pa chita dèyè, li annik antre, li sòti e li pral pale avèk lòt resepsyonis lan pou mande pou l kapab bay plas devan. Paske an rezon li konn sa ke l pral vin fè, li pa chita dèyè, li mande pou l kapab bay plas devan, e resepsyonis lan akonpanye l pral mete yon chèz devan pou li kapab chita devan kote ke pastè lan li menm li pral preche an oubyen prêcheur lan, paske li konnen kisa ke li pral vin fè kòm aksyon. W ap gade, jèn gason an li chita e li t ap manyen bò senti l, kounye a la li pral sòti. E w ap gade pandan l ap sòti an, l ap manyen bò senti li paske li gen yon pwanya ki bò senti l, li pral sòti pou l kapab gade e lari an. W ap gade, l ap gade agoch, l ap gade adwat, petèt l ap gade si gen machin polis oubyen si gen yon polisye, si gen yon bakòp ki ap fè yon patwouj afen ke aksyon ke l pral fè a pou li asire l aprè aksyon an li pa gen anyen mal ki pral rive l. E de lò, li ap retounen, li pral reprann plas li ankò pou l al poze aksyon ki nan tèt li an ke li pral fè oprè de pastè a nan moman ke pastè a pral preche. W ap gade la, li retounen nan plas li, li chita, e li chita, li ap tande, li ap tande lapawòl. E nan moman an, pastè a kòmanse preche, ou pral wè sa ki pral rive nan moman ke pastè a kòmanse preche avèk jèn gason an. Nou pral kite yo tande. De nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo. ¿Cuántos esperamos al Señor en su venida? Esa es la idea nuestra. Terminar nuestros días con Cristo o estar listos para cuando el Señor Jesucristo nos llame a su presencia, levantando su iglesia aquí de la tierra. Y conoceréis la verdad, y la verdad os hará libres. ¿A cuánto nos ha hecho libres el Señor? Hay poder en el santo nombre de Jesús. Hay poder en el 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 Alelouya, alelouya, gloire à Dieu. Se ke ou wè la puissance de Dieu, l'onction de Dieu, jèn gason an vini avèk tout ide pou l kapab vin pwanyade pastè lan, ebyen Dieu pral manifeste onksyon l nan pastè la, la présence de Dieu pral manifeste ankò gras e onksyon ki anndan pastè la pou kapab travèse jèn gason sa e pou demon ki monte l lan kapab tonbe. W ap gade jèn gason an leve avèk tout fòs li, tout foug li pou l al pwanyade pastè a. E lonksyon ki nan legliz lan, lonksyon ki nan sèvant e sèvitè de Dye yo, ki nan pastè lan, ankò frape jèn gason sa a. Ou menm ki son kretyen, ou menm ki son sèvant e sèvitè de Dye, ti videyo sa a, l ap kapab sèvi w pou pa krent, pou pa pè lòske ènmi an li anfas ou, pou konnen ke w gen yon Dye ki toupwisan, ki la pou kapab ede w nan pwoblèm, nan kèlkeswa sa ke ènmi an kapab twouble w, nan kèlkeswa sa ke ènmi an kapab bare w, men la puissance de Dieu, l'onction de Dieu, grâce de Dieu, li pi pwisan ke tout sa. N ap mande w ou menm ki asiste ti bout videyo sa. Pataje l sou WhatsApp, pataje l sou Facebook, pataje l sou tout paj, sou tout rezo ke ou konnen, tout kote ou konnen ki gon grenn kretyen. Menm moun ki pa konvèti, yo kapab wè laprezans, lapwisans, lonksyon de Dye. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w, ke Bondye gade w.